Mwen salye tout moun, kòman nou ye? Jodi an, mwen pral pale w de ipokrit. Kisa ki yon ipokrit e kòman w kapab idantifye yon moun ki ipokrit e tou kòman ou kapab debarase w de yon ipokrit. Nou konnen nan sosyete an, tout kote w pase, w ap jwenn ipokrit. W ap jwenn ipokrit nan moun ki nan antouraj ou, nan zanmi ke w genyen yo, gen anpil nan yo se ipokrit. W ap jwenn moun ki ipokrit anndan legliz, chaje moun ki ipokrit. Ebyen, w ap jwenn ipokrit nan travay ou, tout kote w pase, w ap jwenn ipokrit. E nan politik la menm, se la ipokrit yo rete. Ebyen, se sa ke nou pral pale jodi an. Tande avèk anpil atansyon pou w kapab byen konprann tèm ke n ap pale jodi an, ipokrit. Ebyen, ipokrit lan, li soti nan mo grèk ki vle di hypocrites, sa vle di acteur de théâtre. Se yon moun k ap jwe yon wòl ki pa pou li. Se yon moun k ap fè sanblan. Se yon moun ki degize vrè karaktè l. Se yon moun, lè li pale, oubyen santiman ke li eksprime ki pa pou li. Sa l di, se pa sa l santi vrèman. Lè moun ap di w bèl, l ap felisite w, l ap ankouraje w, nan kè l, se pa sa ke li resanti pou ou. Se yon moun k ap fè sanblan, se yon moun ki montre ke li zanmi w, ke li byen avè w, l ap manje ansanm avè w, men kon vire do, li pale w mal. Se yon moun k ap ba w kou nan do. Se yon moun ki avè w, men kè moun sa pa ansanm avè w. E la ou kapab konnen se yon moun ki ipokrit. Men, ipokrit lan, nou kapab di tout moun k ap viv sou tè a gen yon ti kras ipokrit lakay yo. Sa a se yon fason pou ka viv an sosyete. Ipokrit se yon moun ki pa sensè. Se yon moun k ap pale nan do moun. Lè w la, lè w devan l, l ap pale byen de ou, l ap felisite w, l ap di bèl pawòl, epi lè w pa la, ebyen se lekontrè. Li pale mal de ou, li kritike w, li lapide w. Sa se yon ipokrit. Men, nou kapab di, nou tout, nou gen yon ti kras ipokrit nan nou menm pou nou kapab viv nan sosyete a. Pou nou viv nan sosyete a, nou bezwen yon ti kras ipokrit. Ebyen, menm jan Molière di, L'hypocrisie est un vice à la mode, et tous les vices à la mode passent pour vertu. Se sa Molière te deklare. E ipokrit lan, se yon karakteristik sosyal pou ka viv nan sosyete. Si yon moun te ka di tout sa ke l panse, ebyen, san ke l pa kache anyen, sa t ap yon gwo pwoblèm nan sosyete a, tout tan nou t ap goumen, tout tan t ap gen konfli, tout tan t ap gen fache. Paske se pa tout sa ke w panse ou dwe di. Gen bagay ou panse de yon moun, ou pa ka di l. Sa se yon ipokrit. Ou oblije kache sa, paske si w di l jan w panse l la, ebyen, moun sa a, ou ka blese l, li p ap kontan. Lè sa a, se yon fason pou ka viv an sosyete, pou evite konfli. Ebyen, se sa fè m di, chak moun k ap viv sou latè gen yon ti kras ipokrit lakay ou. Gen moun li devlope plis ke yon lòt. Se sa fè, genyen ipokrit benin, sa a se yon moun ki, tout moun k ap viv genyen ti kras ipokrit sa a. Men gen ipokrit maling nan, kote se yon moun k ap kritike moun, pale moun mal, fè konplo sou moun. Lè moun sa devan w, l ap souri ansanm avè w, l ap felisite w, l ap manje ansanm avè w, men lè w vire do, li rele yon lòt, li kritike w. Sa se move ipokrit lan, sa se yon ipokrit ki maling. Ipokrit lan, se yon aprantisaj sosyal li ye. Nou tout nou bezwen sa nan sosyete a. Pa egzanp, lè w nan travay ou, bòs la ap vini. Lè sa a, ou travay pi byen. E lè sa a, ou fè ti souri ba bòs lan olye ke w fache. Ebyen, tout sa se yon sòt dipokrit li ye. Ipokrit lan tou, ou jwenn li toupatou. Nan legliz, gen bagay moun nan ap fè, l ap di w li pa bon pou fè, epoutan li menm l ap fè l. Vi moun nan an piblik, an prive, se yon lòt bagay. Moun ap demoutre w li kretyen, l ap sèvi Bondye, lè l an piblik, ebyen lè moun sa lakay li, nan katye kote li rete, se yon lòt moun, se yon lòt bagay, se pa menm kretyen ke ou te wè ki te legliz, ki t ap louwe, ki t ap priye a. Lè moun sa lakay li, ou wè se yon lòt moun. Se yon moun ki gen de fasèt. Ebyen, menm kote moun sa ap souri ansanm avè w la, ebyen, moun sa tou, li gen yon lòt fasèt ki kache. Ebyen, moun sa ap fè sanblan, ap montre yon bagay ke l pa ye an reyalite. Ebyen, ou jwenn anpil ipokrizi, kote moun ap di w tèl bagay pa bon, ebyen li menm tou l ap fè l, l ap fè pi mal toujou, tandiske l ap kritike yon lòt ki fè l. Ebyen, kote moun nan di w l ap ba w bèl pawòl, l ap demontre w se yon sèvitè, se yon sèvant Bondye, men an kachèt, gen bagay l ap fè ki kontrè a sa ke l ap di a. Sa se ipokrit ke sa ye. Lè w pale de ipokrit, ou pale de foub, moun k ap twonpe moun. Tout sa se ipokrit. Lè w pale de farizyen yo, e gen fo pwofèt yo. Sa se ipokrit ke yo ye, moun k ap bay manti, moun k ap di sa pa sa, oubyen k ap chèche yon enterè, yon avantaj. Moun ki ipokrit lan, li mete l ansanm avè w, pafwa li pa renmen w vrèman. Se jis l ap chèche yon avantaj pou yon enterè kèlkonk. Yon moun ki ipokrit se yon moun k ap chèche swanye imaj li, imaj sosyal li. Se yon moun ki sanble onèt, li sanble yon moun ki fyab, li sanble yon bon zanmi, yon bon moun, epoutan an reyalite, li pa sa vrèman. Men, ipokrit lan se yon engredyan ki enpòtan nan lavi, nan sosyete, jis pou kapab evite konfli avèk yon zanmi, avèk nenpòt lòt moun ke w ap kolabore ansanm avè l. Ebyen, men, gen moun ki gen yon dòz ipokrit ki tèlman elve, ki tèlman ogmante, moun sa a vin yon ipokrit ki malign, se yon moun ki danjere, se yon moun k ap kritike moun, k ap pale moun mal. Ebyen, se lè ou vivan, epi pa gen moun ki rekonèt ou, ou pa popilè, moun pa janm pale de ou, menm si w ap fete anivèsè w, zanmi p ap di w bòn fèt, yo p ap selebre ansanm avè w, yo p ap ankouraje w si w nan yon pwoblèm, ebyen, yo p ap valorize w pou travay ke w ap fè, epi se lè w mouri, ou va etone pou wè tèlman moun ap pale de ou. Kòm ou p ap ka etone, ou p ap ka konnen. Men, se lè sa a y ap pale de moun sa a. Gon bann moun ou pa t janm konnen, ou pa t janm konnen si moun sa a te egziste, ebyen se pandan moun sa a mouri, ou tande y ap pale de li, y ap fè elòj li, kòman l te bon moun, kòman l t ap fè bon travay nan sosyete an. Tout moun ap mete foto l, ap mete bèl ti pawòl, ebyen lè moun sa a te vivan, yo pa t janm konn onore l, yo pa t janm konn felisite l pou bon travay l ap fè. Bon, sa k pi etonan, ou ka ap wè w ap fete anivèsè w, pandan tout zanmi konnen, y ap gade estati w, yo wè se anivèsè w, moun nan pa gen kapasite pou l ta di w bòn fèt, monchè m felisite w, se anivèsè w. Menm si se an ipokrit, men moun nan p ap janm di w sa. Tandiske sa se yon ipokrit ke li ye, malgre li gade estati w, li wè se anivèsè w, li p ap di w bòn fèt. Men kon mouri, kon mouri w ap wè se premye moun k ap mete foto w sou estati li, k ap di bèl pawòl, kòman lè l te rankontre w, kòman w se yon bon moun, y ap di anpil bèl pawòl de ou. Ebyen, lè sa w kapab idantifye yon ipokrit, paske ipokrit lan, nou genyen l tout kote, nan tout klas sosyal, nou genyen moun ki pòv, moun ki rich, moun ki entèlèktyèl, ebyen nou gen nan tout kouch w ap jwenn ipokrit. Ipokrit la ankò, se lè ke w wè ou vivan, ebyen ou pa ka manje, pafwa w malad, menm yon konsiltasyon ou pa ka peye pou al lopital, ou gen fanmi, ou gen zanmi, menm si yo konnen pa gen youn nan yo k ap ede w, k ap sipòte w, menm pou ta ale lopital pou al konsilte, ou pa ka manje, ou nan grangou. Ebyen, lè w mouri, w ap wè tout fanmi, tout zanmi ki pa t ka sipòte w lè w te vivan an, ebyen se wè w ap wè anpil kòb ap dekese pou yo fè bèl antèman pou ou, pou yo mete w nan bèl sèkèy, mete w bèl kote, fè gwo, ba w gwo omaj. Ebyen, pandan ke w te vivan, ou pa t menm ka manje, ebyen, pandan w mouri avèk grangou, ebyen, maladi tiye w, ou pa t janm ka pran swen, paske w pa t gen mwayen, tout moun te konnen. Men pa t janm gen yon moun ki te sipòte w, ki te ede w pou w te kapab jwenn sante, pou w te ka selebre lavi. Poukisa nou pa renmen selebre lavi, nou plis selebre lanmò? Tout sa se ipokrit. Se ipokrizi ki genyen nan lòm lan. Lòm an jeneral, nou gen ipokrizi an li lakay nou. Li grandi nan nou menm. Gen moun li plis devlope ke yon lòt. Men nou tout nou genyen ti kras ipokrit sa lakay nou. Ipokrit lan se pandan ke moun nan ap pale sou do w, l ap pale yon koze sou ou, epi men ou menm k ap parèt, lè l wè w ap vini, li gentan grate lòt moun nan, li fè lòt moun nan yon sin, li di men entèl ap vini, epi li pa pale ankò. Li fè silans. Ipokrit lan tou, lè l ap pale, si w ap byen obsève l, w ap wè sa, fason ke l ap souri, ri l ap ba w la se yon ri ki pa reyèl, ki pa vrè, se yon ri ki fake. Ebyen, wè sa anba bouch moun nan, se li ki ri, moun nan pa bay yon vrè souri. E lè moun nan ap pale avè w tou, li pa ka gade w nan zye, w ap wè zye moun nan toupatou, li pa kwè nan sa ke l ap di a. Se pa yon bagay li konnen ke l ap di. L ap envante de pawòl, l ap felisite w pou ka montre se yon moun enpòtan ke w ye. Poutan, kon vire do, menm moun sa ankò ki pral kritike w. Ebyen, nou pral ba w kèk sin kòman w kapab idantifye yon moun ki onèt, yon moun ki sensè avèk yon moun ki ipokrit. Ebyen, yon moun ki ipokrit, se yon moun ki respekte sèlman moun ki gen pouvwa. Moun ki ipokrit la, se moun ki gen pouvwa, se sèlman moun sa li respekte. Ou menm ki pa gen pouvwa, ou menm ki menm moun ansanm avè l la, li pa respekte w. Ebyen, yon moun ki onèt, yon moun ki sensè, se yon moun ki trete tout moun menm jan. Li bay tout moun valè, ni moun ki gen pouvwa, ni moun ki menm moun ansanm avè l ki pa gen pouvwa. Li bay tout moun valè, tout moun menm enpòtans lan. Yon moun ki ipokrit, se yon moun ki renmen kritike lòt moun pou l ka montre se li menm ki pi bon, se li menm ki meyè. Men yon moun ki sensè, se yon moun ki admire tout moun, li admire tout moun e li felisite moun, li montre moun ou enpòtan, si w ap fè yon bon travay, li ankouraje w, li felisite w. Men yon moun ki ipokrit, li p ap janm felisite w pou yon bon travay. Si l felisite w, sa l di w lan, se pa bagay ki vrè. Li pa di l avèk senserite. E yon moun ki ipokrit toujou ap kritike lòt moun pou montre se li ki pi bon. Ebyen, yon moun ki ipokrit toujou ap rakonte bagay sou moun, ap di move pawòl sou moun, ap rakonte istwa, envante istwa sou moun, ap fè zen. Men yon moun ki sensè, se yon moun ki pale, ki bay opinyon l, men san ke li p ap kritike, kritike sèlman, ni p ap envante, ni fè zen. Se yon moun ki gen yon dosye, li kapab bay opinyon de dosye a, men san ke li pa sèlman la pou kritike, ni pou pale mal. Yon moun ki ipokrit, se yon moun ki ede moun sèlman lè l konnen l ap jwenn yon bagay an retou. Si moun sa ap ede w, paske li konnen ou ka ba l lajan, gon bagay ke li ka jwenn nan men w. Gon enterè ke l ap benefisye de ou. Men yon moun ki sensè, moun sa ede moun san ke li p ap atann anyen an retou. Yon moun ki ipokrit, se yon moun ki toujou ap vante de k ap pale de eksplwa ke l fè, de sa ke l posede, de sa ke l genyen. Men yon moun ki sensè, se yon moun ki toujou rete enb. Yon moun ki ipokrit toujou ap fòse pou l kapab fè bòn enpresyon, pou l fè moun wè, pou l montre w li se yon bon moun. L ap fòse pou l mete l nan yon pozisyon ke l pa ye. Men yon moun ki sensè, li pa nan fòse pou l fè lòt moun plezi. Li pa fòse pou fè lòt moun plezi. Yon moun ki ipokrit, se yon moun ki pale anpil, men ki pa fè aksyon. Menm jan nan politik, ou ka jwenn anpil nèg k ap fè pwomès, fè pwomès, men yo pa respekte pwomès yo, yo pa fè aksyon. Men yon moun ki sensè, se yon moun ki toujou respekte pwomès ke li fè. Yon moun ki ipokrit, se yon moun ki toujou ap chèche atire atansyon moun. Men yon moun ki sensè, li menm, li pa bezwen chèche atire atansyon moun, li pa bezwen chèche pou li sant inivè a. Aprè tout esplikasyon sa yo, èske ou menm se yon moun ki ipokrit? Èske w santi genyen anpil ipokrizi lakay ou? Pafwa, w ap kritike yon moun, ou di moun nan ipokrit, e ou menm, Èske w janm pran tan pou evalye tèt ou pou wè èske ou gen ipokrizi lakay ou? Kòman pou kapab fè pou debarase de yon moun ki ipokrit? Toujou evite pale yon seri de koze avèk yon moun ki ipokrit. Depi w ap pale avèk yon moun ki ipokrit, w ap ka idantifye sa. W ap obsève moun nan, nan konpòtman l, nan fason l, w ap gentan wè se yon ipokrit. Lè w fin pale avè moun sa, li pral fè koze sou ou. E moun sa, lè l ap pale avè w, l ap ba w bèl pawòl. Li menm, l ap ba w bèl pawòl, epi l ap bat pou l pran pawòl nan bouch ou tou, l ap bat pou l ka ba w kouran pou w ka pale, e men ou menm ki pran nan kouran, ou pral nan pale, pale, pale avè l, gen yon seri de enfòmasyon ke w ap bay, l ap pwofite pran enfòmasyon sa yo, apre, li pral sèvi avèk menm enfòmasyon sa yo pou l kapab pale lòt moun, pou l kapab itilize enfòmasyon sa yo kontre ou menm ankò, pou l di se ou menm ki te di. Ebyen, toujou pridan avèk yon moun ki ipokrit, pa pataje tout sekrè, tout enfòmasyon ke ou genyen avèk yon moun ki ipokrit. Bay moun sa a yon distans. Evite moun ki ipokrit, bay l distans. Ou ka toujou byen avèk moun sa a, ou toujou salye moun nan, ou pa kenbe l nan kè, men ou bay moun sa a yon distans pou kapab evite pou pa nan zen, paske yon moun ki ipokrit se yon moun ki fo, se yon moun ki pa reyèl. Menm jan an politik, ou wè gen anpil moun k ap fè w pwomès, men li konnen sa l ap fè w pwomès la, li p ap ka kenbe pwomès la vre, li p ap ka fè sa l ap di w l ap fè a. Men se yon sòt de ipokrizi ke li ye, li konnen byen sa l ap di w lan se manti, se pa vre, se foub, se manipilasyon ke l ap fè, men kanmenm pou l ka atenn a rezilta, pou l ka fè moun vote l, pou l ka gen popilarite an, li di yon seri de bagay. Men se yon sòt de ipokrizi sa ye, se yon ipokrit moun sa ye, li itilize yon fason pou li eksprime l, men sa ke l ap di an pa reyèl, pa vrè. Ebyen, ou menm ou dwe pran distans a yon moun ki ipokrit, swa nan travay, nan legliz, nenpòt kote, oubyen zanmi ke ou genyen, ou bay moun sa distans. Ou ka toujou salye moun nan, salitasyon, men gon seri de pawòl, gon seri de enfòmasyon ke ou pa pataje avè l, ou pa pale yon seri de sekrè avè l, paske moun sa pral mete w nan pwoblèm, li pral mete w nan rakonte. Evite tout moun ki ipokrit sou wout ou, paske yo anpil, w ap fwote ansanm avèk yo, y ap griyen dan ansanm avèk ou, demontre yo ansanm avè w, demontre se bon zanmi w, ebyen moun sa ap ba w kou nan do, moun sa pral trayi w pi devan. Ebyen, ipokrit lan, se lè ke ou di yon bagay, ou pa kwè nan sa w di an. Ou konnen l pa vrè. Pa egzanp, ou wè yon fi, ou di fi a bèl. Waw, gad kòman w bèl, ou byen abiye, rad sa fè w byen, koulè sa fè w byen. An reyalite, ou konnen se pa vre. Ou konnen li pa bèl vre, ou konnen koulè a pa fè l byen vrèman. Ou di l kanmenm, jis pou pa blese moun nan, jis pou ka fè l plezi, pou ka fè l kontan. W ap fòse pou fè moun nan plezi. Non, lè sa ou pa sensè, se ipokrit sa ye. Ebyen, se ti konsèy sa ke m pote pou ou. Pa bliye, ou menm ki poko abòne avèk chanèl YouTube lan, pwofite abòne kounye a menm, kisa w ap tann ou poko abòne toujou. Klike sou s'abonner, ebyen, klike sou ti klòch lan. Lè w klike sou ti klòch lan, w ap klike sou tout, w ap retire l sou pèsonalize, w ap klike sou tout pou YouTube kapab voye yon notifikasyon pou ou, yon mesaj pou ou chak fwa mwen poste yon videyo. Klike sou s'abonner oubyen subscribe, ebyen fè sa kounye a menm si w poko te fè l, abòne, ankouraje nou nan chanèl YouTube la, se fason w kapab ankouraje nou, abòne si w poko fè sa, pataje avèk yon lòt zanmi, pataje nan gwoup WhatsApp, pataje tout kote, ebyen pou nou ka gen plis moun nan fanmi YouTube sa. Yon jou, yon istwa, yon konsèy. Nou t ap pale w de ipokrit, nou t ap pale w kisa ipokrit lan ye, kòman w kapab idantifye yon moun ki ipokrit e ki prekosyon w dwe pran avèk yon moun ki ipokrit, paske yon moun ki ipokrit se yon moun ki frajil, se yon moun ki danjere, se yon moun pou pridan avè l, se yon moun ki fake, ki pa reyèl, se yon moun ki montre w yon vizaj, ebyen gen yon bagay ki kache dèyè enpresyon sa ke moun nan ba ou a. Ke Bondye beni w, ke Bondye pwoteje w, pataje videyo a. Se zanmi w, Psikològ Simon Vilcius.